Polis Nasyonal Dayiti fè yon gwo travay. Yo kòmanse avèk yon gwo travay, nou kapab di yo. Yo fè yon travay ki espesyal yè apremidi ki te dimanch 14 novanm 2021 an. Mouvman sa fè nou santi si PNH la te genyen materyèl nan men yo, tout bon vre, gen anpil travay yo te kapab fè. Nan mouvman sa, nan operasyon sa, PNH la fè yè apremidi a, yo stope 2 towo, 2 towo sa yo ki ta pral fè yon mouvman kidnapin e yo stope tou yon kalite gwo galil nan men nèg sa yo avèk plizyè katouch ladann. Nou pral ba ou lòt enfòmasyon sou sa plita. Yo genyen 2 towo nan nèg sa yo ki rive bwè dlo bouch yo. Monchè, m pa kache di ou, anpil moun kontan. E tantativ sa a rive fèt nan zòn Dèlma 65. M pa kache di ou, anpil moun kontan. E nan pikòp sa a, nèg yo stope a, yo jwenn plizyè lòt plak ki te anndan machin nan. Gen yon plak ki genyen, ki make sèvis de leta, bon nou pa konnen. E nèg yo te genyen plizyè inifòm lapolis ki te anndan pikòp sa a, m pa kache di ou. Mwen menm, m pa ka konprann kote nèg yo jwenn inifòm lapolis sa a ki te nan veyikil sa a. Monchè, m pa kache di ou. Nèg yo ouvè kout bal sou nèg yo, ebyen m pa kache di ou genyen 2 towo ki rive stope. M konnen tou, enfòmasyon sa a ou konnen l deja, kote mèt plenn nan li menm pran bal. Li fè konnen se mèt plenn li ye nan zòn Kwadèboukè. Ebyen nèg yo te sou wout yo t ap flannen. Ebyen nan flannen nèg yo t ap flannen an, devèn pou nèg yo, y al pantan sou polisye yo. Ebyen m pa kache di ou, mèt plenn nan pran bal wi zanmi m. Nan sans lan, nan moman kote nou ap pale a, mèt plenn nan ap pran swen. Ebyen nou pa ka pa kache di w nan moman sa, nou panse se yon bon moman pou polis li menm te tou stope nèg sa, paske si nèg la ap pran swen. Se nan moman pou PNH la li menm pa t pran tan pou l te tou mete men sou nèg sa, paske pou krim nou konnen zafè nèg sa yo ki rele 400 mawozo sa yo ap fè nan peyi Dayiti, ebyen si ta gen yon mwayen la yo kapab mete men sou nèg sa yo, pa gen chemen pa l bwa, se ta tou pwofite fè sa yo ap fè a ansanm avèk nèg sa yo, paske nèg sa yo fè twòp fanmi kriye, yo fè twòp manman kriye, yo fè anpil lòt peyi vwazen nou kriye tou. Ebyen nan sans lan, nèg yo ta sipoze tou mete men sou chèf sa. Paske nou tout nou konnen byen kòman Lanmò 100 jou li menm toujou ap menase e kisa li kapab fè, nou tout nou konnen kisa nèg sa kapab fè. Ebyen si yo te kapab jwenn yon chans pou yo ta stope nèg sa a, se ta toutopli paske tout moun ki ap viv nan peyi Dayiti, e menm si yon moun pa ap viv nan peyi Dayiti, depi w gen fanmi w ki ap viv nan peyi Dayiti, akoz de sa nèg sa yo ap fè a, ou sou dout, paske ou pa konn ki jou ki lè, paske nèg sa yo pa gen moun yo pa pran, yo pa gen anyen yo pa fè. Ebyen nan sans lan, la a, devèn pou misye, lapolis rankontre avèk misye nan move pozisyon, ebyen nou pa kache di w, gason kouri, kite zam, kite machin atè. Ebyen pou nou retounen kote nou te ye a, chers amis, nan sans lan, yè apremidi la a, operasyon sa a lapolis mennen an, se yon operasyon ki tèlman bèl, chers amis. Si w t ap gade, gen imaj nou oblije pa kapab prezante yo, paske nou konnen YouTube ni Facebook gen yon seri de imaj, donk yo pa aksepte. Nou oblije pa pote yon seri de imaj pou ou, men nou konnen ke ou kontan de sa ki kòmanse pase a. E nou kapab di w, mouvman sa a fè nou santi ke si PNH la te gen materyèl nan men l, gen anpil bagay li te kapab fè. Ebyen nan sans lan, nou wè mouvman sa yo ki ap fèt nan peyi Dayiti a, chers amis. Se youn nan mouvman ki fè peyi a vin tonbe pi vit kote li ye a. Pa bliye, lè gen tout vye move bagay sa yo ki ap fèt, avyon pa kapab vole, touris pa kapab rantre, ebyen pa gen lajan ki fèt, otèl yo pa fè lajan. Èske nou konprann? Peyi a pa gen okenn lajan ki rantre. Ebyen lè sa peyi a se nan bak l ap fè. Nèg sa yo fè nou fè twòp krim nan peyi sa. Ebyen si ke PNH te kapab jwenn yon fason pou li te kapab kontinye ansanm avèk nèg sa yo, ebyen nou pa kache di w chers amis, sa a se t ap yon meyè meyè fason. Ebyen nou kapab di w chers amis, la a, si nèg yo te kapab tou elimine zafè sa ki rele 400 mawozo a, byen ke se yon bagay ki yon ti jan difisil, men nòmalman nou konnen si ke nèg yo jwenn bakòp, gen bagay yo kapab fè, yo kapab fè anpil anpil bagay nan sans sa, chers amis. Mwen menm mwen pa kache di w, mwen pa ap viv nan peyi Dayiti, men mwen gen fanmi ki ap viv nan peyi Dayiti. Mwen menm pèsonèl, m toujou sou dout chak fwa ke mwen gade m wè mirak sa yo. E nèg sa yo posede yon seri de zam. Pa bliye, se nan kominote entènasyonal la zam sa yo soti. Èske nou konprann? Nan sans lan, mwen menm, pèsonèl, m ta renmen bagay sa yo sispann. Paske pa bliye, Ayiti se peyi nou li ye. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa jan sitiyasyon an li menm li ye, Ayiti se peyi nou li ye. Donk, nou pa kapab kite bandi ap pran peyi a nan eta sa. Pa bliye, pa bò lakay nou an Ayiti, prèske nan tout peyi kote nou pase, Ayisyen toujou ap su, ap pran move tretman. Aktyèlman la, m panse nou tout nou wè kòman frè parèy nou yo ap pran move imilyasyon kay vwazen an, presizeman nan peyi Repiblik Dominikèn. Tout moun nou wè kòman sitiyasyon an li menm li ye, e nou wè kisa ki ap pase. Nan peyi Lèzetazini toujou, e Meksik, menm bagay la. Bahamas, yo pa sispann fè sa ki rele depòtasyon. Lèzetazini, prèske chak jou, yo voye yon kantite moun desann. Moun sa yo ki ap rantre d'une façon inégale, k ap pase pa mwayen de fwontyè. Ebyen nou pa kapab, nou pa kache di w. Se yon sitiyasyon ke li menm ki tris, chers amis. Nan pwochen videyo, nou gen pou nou pote anpil lòt enfòmasyon pou ou de sa, de sa ki ap pase atravè fwontyè a, paske nou konnen gen jis nan moman kote nou ap pale a, gen anpil moun la a ki nan direksyon pou rantre nan peyi Lèzetazini Damerik. Nou konnen gen anpil moun ki kontinye ap kite Brezil, Chili, paske nou konnen sitiyasyon yo pa bon. Mwen gen yon zanmi ki ap viv nan peyi Brezil ki t ap fè yon ti pale ansanm avè m. Li di m ke pou l voye 100 dola Ayiti, li oblije bay 600 reyais. E 600 reyais la, li pa kapab travay yon 1500 reyais pou mwa. Èske nou konprann? Sa vle di ke pou demontre w lè moun yo ap oblije kite direksyon kote yo te a, se pa san rezon, se paske bagay yo pa bon pou yo, e yo pa bon vrèman, chers amis. Nan sans lan, si moun nan li menm li ap chèche yon lavi, e nan peyi nou an Ayiti, se yon trè bon peyi, yon trè bèl peyi kote moun te kapab viv, ou te kapab al pase ti tan w. Men, malerezman, nèg ak zam yo pran peyi a, yo fè l tounen sa nou pa ta panse. Men, nòmalman, si jounen jodi a, nan operasyon sa nou wè lapolis la kòmanse ouvè a, te gen yon chanjman, se t ap toutoupli. Nou tout e nou chak te kapab di, waw, li lè li tan pou n al pase yon ti tan pa bò lakay nou, al viv ansanm avèk fanmi nou, pase yon ti tan. Men, malerezman, men nou si e sèten, fòk Ayiti gen yon chanjman ladan l. Sa pa kapab rete konsa. Non, bandi pa kapab pran l. Pa bliye ke, chers amis, jan ke anpil moun toujou di l, bandi pa viv lontan. Paske depi se sa ki mal w ap fè, sa gen dwa rive, moun sa pa kapab remèt ou sa, men w ap toujou jwenn yon moun ki pral remèt ou sa. Pa bliye jan ke nou di l nan pwochen videyo nou pral pote pou ou, nou pral esplike w de sa nou konnen ki ap pase kounye a atravè fwontyè a, paske nou konnen gen anpil moun ki ap tann enfòmasyon sa nan men. Men pa bliye ke si ke ou o Meksik kounye a, ou ansent, ou kapab toujou pote tèt ou. Men nòmalman pa bliye, si ou ansent lan, nou di w ou kapab pote tèt ou a, fòk ou se yon moun ki prèske akouche. Èske nou konprann? M vle nou konprann byen. Donk nou te twouve li enpòtan pou nou te pote ti enfòmasyon sa pou nou te vin pataje l ansanm avèk ou, pou nou fè w konnen kòman sitiyasyon an li menm li ye. Nou espere ke ti videyo sa pa kenbe l pou kont ou. Ede nou pataje l nan tout gwoup Facebook, WhatsApp pou ede fanmi an li menm li touche plis moun. Yon lòt fwa ankò, nou di w yon gwo mèsi. Sa ki nou rete pou nou di w, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay tout moun. A la pwochèn.